asasina prezidan Jovenel Moïse nan Désir e zanmi entènot nou yo, chak jou ki pase, l ap pran yon lòt dimansyon, l ap pran yon lòt anplè nan peyi Etazini. M pa konn pou Ayiti. Paske si se pou Ayiti, onètman m p ap ba nou manti, e dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, l ap rete la, l p ap menm sòti, l a rive la menm. Ok? Paske moun yo di ki se otè entèlektyèl lan, ki se Badio, jiskaprezan, ou pa vrèman, Badio mande yon ansanm de konfwontasyon, e ou pa janm jwenn vrèman kote ke Badio li menm, eben, moun ke l mande konfwontasyon yo, ke yo fè l avèk li. Sa vle di ke anpil dout, anpil kesyon ap poze sou kesyon avanse dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan nan peyi Dayiti. Men, nan peyi Etazini, tande byen, ayè k te vandredi 27 mas lan, pwokirè k ap tande dosye asasina Jovenel Moïse lan, yo ankò dekouvri nan mesaj WhatsApp kolonbyen yo, kote nèg yo t ap aranje yo pou pale avè Barbecue, pou mobilize Barbecue alepòk nan G9, pou yo kapab leve kont Jovenel, pou fè koudeta kont Jovenel. E lè sa, depi se geto a k leve, nèg ak zam ki leve, yo pral fè dechoukay, yo pral mete peyi a an dezòd. Sa vle di nèg yo te jije nan moman an ke Barbecue se te yon fòs avèk G9, an fanmi e alye, m kwè bagay li a te ye, men nèg yo te vrèman ap chache rantre mete Barbecue nan ekip yo. Ekip mèsenè, ekip oligat kowonpi, ekip politisyen kowonpi, ki yo menm te aranje yo pou asasine, pou touye Jovenel Moïse. Désir Venès, ta sanble Désir, foto ansyen senatè, tande byen Désir, Youri Latortue parèt nan, an kapab di la, nan de dokiman. Tande byen, sanble foto Youri Latortue ansyen senatè. Pandan ke ayè vandredi an, y ap tande dosye Jovenel Moïse lan, pwokirè lan, nan ansanm dokiman k ap pase sou ekran, foto Youri Latortue parèt. Men jiskaprezan, pa gen moun ki konnen. Jounalis ki te prezan nan espas lan, yo pa konn nan ki objektif, yo pa konn nan ki lide ke foto ansyen senatè a parèt. Tande byen sa m di an. Foto senatè a parèt, ki se Youri Latortue, parèt nan, ann di nan sa k t ap, nan kad dosye a ki t ap tande ayè vandredi an, men pa gen anyen ki di. Nan ki kontèks? Ok, kounye a li rete pou nou swiv, pliske dosye ap avanse, men pou nou konnen, menm jan yo te jwenn e non Jean Bertrand Aristide nan 2 dokiman, menm jan yo jwenn non Reginald Boulos nan 2 dokiman, kounye a nou bezwen konnen nan ki objektif ke non Youri Latortue parèt. Nou p ap di plis paske pa gen twòp detay ki bay sou sa. Nan dosye asasin, nan dosye Barbecue, kote ke yo jwenn 2 mesaj sou telefòn WhatsApp mèsenè yo ki t ap kominike, kote ke Pastè Christ Emmanuel Sanon, kote nèg yo t ap aranje avèk Jimmy Cherizier Barbecue pou kapab sa, enben èske nou sonje avan 7 jiyè, prèske nan fen mwa jen e kòmansman jiyè avan 7 jiyè, èske nou raple nou Barbecue te pran lari avèk ekip G9 li a anba nan Dèlma, ke l t ap mande pou Jovenel Moïse ale. Te leve kont Jovenel. Èske nou sonje sa? Men tout sa e te swit lan. E mesaj ke yo jwenn Barbecue, alò, nèg yo t ap eseye rantre Barbecue nan ekip yo an, se nan zòn mwad me e mwa jen 2021, avan asasina Jovenel. Sa vle di, yon mwa, 2 mwa avan asasina Jovenel Moïse, men kote nèg yo t ap aranje yo avèk Barbecue pou kreye kawo, pou kreye dezòd, kòm nèg ak zam, pou destabilize peyi an, enben pou fè dechoukay. Se zòn mwad me e mwad jen. Men èske n raple n tou, sa pa gen lontan de sa non, Barbecue site de non, tankou Claude Joseph pou l te di ke ki te voye kòb ba li anndan geto an, ki te voye mwayen ba li, ki te pwomèt yo de ministè apre asasina Jovenel. Nou bliye sa yo? Èske n bliye sa yo? Kote Barbecue te akize Claude Joseph, pou te di Claude Joseph, apre asasina Jovenel Moïse, te voye egzakteman, ebyen, done ba li e te di, te voye ofri yo, e sa n kapab rele, e ann di ke nan kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Jodi a, mesye, n ap di tèt nou ke, èske peyi Dayiti, èske gon kote l ap rive, kisa k ap pase e kisa k pral pase? Désir, Sévère, kòman nou ye mesye dabò, kòman nèg ye Désir? Mèsi Tèson, bèl e byen anfòm. Trè gwo kout chapo pou Jean Wilner Sévère ki sandout avèk nou sou panèl la e nou voye gwo kout chapo ak salitasyon pou tout zanmi entènot ki branche n kèlkeswa kote yo ye anwo latè. Nou trè kontan pou n rejwenn yo nan mitan kalfou a, nan kalfou verite pou vin enfòme yo sou tout sa ki genyen kòm enfòmasyon ak aktyalite anndan peyi a. Anpil fwa nou toujou fon kout je pou n gade sa k ap pase lòt bò dlo. Liberasyon direktè imigrasyon an aprè ankèt dcpj, aprè plis pase 4 jou anba men lapolis nan gadavi nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, direktè imigrasyon an, Antoine Jean Simon Fenelon, li finalman jwenn liberasyon l jounen vandredi ayè ki te 27 mas 2026 la. Li te jwenn arestasyon l nan sa ki gen pou wè avèk dosye ki wrong nan livre paspò a plizyè etranje pami yo 2 kiben, 2 afriken, dominiken nan kad pwogram pawòl imanitè Biden nan, selon sa ki te deja ap di nan kad dosye sa, Blaise Persson. Se te anviwon 10 kad, 10 anplwaye ki te nan nivo imigrasyon ak emigrasyon ki te arete, ebyen yo tout yo jwenn liberasyon yo pou yo retounen a jwenn fanmi yo ki t ap rele anpil aprè arestasyon yo e gen divès vwa ki t ap leve, ki t ap kesyone èske arestasyon sa yo, yo te byen fèt, Blaise Persson. Nan dosye trafik zam legliz episkopal la andan peyi Dayiti, l ap pran on lòt l ap pran on lòt direksyon, l ap pran on lòt dimansyon. Dcpj arete Sikhumbuzo Vudla, youn nan nèg ki te enplike nan kesyon zam andan peyi a. Li se yon Zimbabweyen. Lapolis t ap chèche l depi nan lane 2019. Enben, lapolis rive mete men sou li ay avanyè nan zòn Petyonvil. Pou kounye a, li transfere dan lajistis pou gade kisa yo pral fè avèk Zimbabweyen sa a ki te enplike nan dosye zam egliz episkopal la. Kote pè yo? Kote ansanm moun ki te nan legliz episkopal yo? Kisa yo devni? Èske yo lib y ap mache jiskaprezan? Se gwo kesyon ki ap poze Blaise Peterson. Òganizasyon Nasyonzini nome diplomat alman Daniela Kroos-Clark pou vin reprezante yo atravè biwo ke yo gen ann Ayiti. Yon nouvo estrikti ki pral gen misyon pou kowòdone deplwaman fòs miltinasyonal anti-gang ki rele Sipresyon Gang, GSF, ki ta dwe deplwaye anndan peyi a, k ap vin ranplase e misyon miltinasyonal ke Kenya t ap dirije a, selon sa otorite yo fè konnen. Men sepandan, enkyetid kominote entènasyonal la, yo fè kwè ke l kontinye ap monte pa rapò avèk kantite vyolans k ap fèt anndan peyi a, moun ki kontinye ap pèdi lavi yo pa rapò avèk vyolans gang yo ap fè e vyolans de gwoup ki di yo se otodefans, gwoup brigadye k ap touye moun anndan peyi a, Blaise Peterson. Se vre dosye Jovenel Moïse lan, l ap franchi dotre chapit ki bay plis espwa avèk fanmi an. Èske se vre pral genyen jistis pou Jovenel Moïse lè l ap fèt an tè etranjè? Anpil moun wè k ap gen ling brize nan kesyon dosye jistis sa a. Si Joseph Félix Badio anndan peyi a, yo pa janm tande l, enben l pèmèt anpil kesyon ap poze. Antonio Cheramy, on lòt fwa parèt devan lajistis nan kad dosye ankèt asasina Jovenel Moïse lan ki redemare nan peyi Dayiti Blaise Peterson. On delegasyon ki gen omwen 9 moun ladan l soti nan Ministè Jenès, Aksyon Sivik ak Spò nan Pòtoprens pou vin evalye sitiyasyon tèren foutbòl yo nan nivo depatman Latibonit. Nan delegasyon sa a, 2 konfrè jounalis, Johnny Ferdinand ak Gregory Philippe, yo vin eseye donk gade, vin verifye, vin gade, vin founi je. Se te nan demach Johnny Ferdinand pou te pèmèt omwen ke ministè spò te gade tèren Pa Vensan ki nan yon eta deplorab pandan foutbòl ap jwe sou li. Pati politik MPH deja lanse yo Blaise Peterson nan nivo depatman Latibonit aprè yo fin jwenn biyè kalifikasyon yo pou yo patisipe nan eleksyon an, ebyen yo deja mete pye yo atè nan nivo depatman Latibonit. Nan yon konferans pou laprès ke yo bay, yo moutre ke yo konfyan e yo voye yon pinga malgre yo te siyen pak la avèk Alix Didier Fils-Aimé, yo di Alix Didier Fils-Aimé se pa yon kat an blan ke yo ba li, fòk yo aranje pou fè eleksyon an e yo voye yon lòt pinga bay gouvènman an pou anpeche, pou di non yo pa dakò avèk chanjman k ap pale nan Konsèy Elektoral Pwovizwa la, paske yo fè kwè li pral retade sitiyasyon an. Yo tou anonse yon asiz pou eseye donk gade kesyon konstitisyon an, pa bliye 29 mas k ap vin la, l ap pratikman make yon kantite dat depi nou te genyen konstitisyon sa pou jiskaprezan ki pa janm mete an vigè, yo pral gade avèk li e sou medam yo, sou kota ke yo gade avèk medam yo pou reprezante nan gouvènman an, Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère zanmi entènot. M pral vini rapidman avèk Sévère, men antretan banm vini avèk, banm vini avèk ti rapèl videyo sa, ti sekans videyo sa, lè Barbecue t ap akize avili, oubyen akize Claude Joseph, ki te voye kòb ba li 20 milyon goud aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ann tande sa, li enpòtan pou nou kapab tande l. Alright. Banm vin avèl, m panse map vin avèl la, e banm vin avèl la, paske m panse map vin avèl la Sévère, Désir, li enpòtan m kapab vini avèl, e banm gade èske sa toujou la, paske li enpòtan mesye poum kapab toujou vini avèk, egzakteman, e m kapab di la, e egzakteman mesye, e sa ki gen pou avèk, enben kesyon, kesyon sa, kesyon. E nan zafè ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse lan, li enpòtan Désir, m panse ke l ap enpòtan pou n gade, pou n fè ti rapèl sa yo pou zanmi entènot nou yo mesye, paske jodi an la peyi a bezwen limyè, peyi a bezwen verite, e achiv yo la, fò n tounen avèk achiv yo, kote pèp ayisyen li menm ap bezwen konnen egzakteman sa ki genyen. Ann tande misye. Ay, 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 ay. Kenbe mwen, mwen avanse Désir. Avanse. Trè byen. Alò, nou sonje ke Jimmy Cherizier alyas Barbecue nan peryòd li te mete tout nèg ak zam li deyò, li t ap chante fò l ale, fò l ale, fò Jovenel ale. Èske se yon koensidans lè non Jimmy Cherizier alyas Barbecue parèt nan kad dosye asasina Jovenel Moïse lan? Lè pwokirè yo ta ka di ke yo wè foto ansyen senatè Latibonit ki sanksyone pa plizyè peyi atravè lemond pami yo Lèzetazini e Lekanada sanksyone Youri Latortue, lè yo ta wè non l parèt nan kad dosye asasina Jovenel Moïse la, byenke nou pa ka ale an pwofondè, si yo ta wè on foto l parèt kisa l ap fè la a, men nou dwe raple ke Youri Latortue se te opozan fawouch avèk Jovenel Moïse, malgre yo te kavalye pòlka aprè l ta pral pase an opozisyon. Nan plizyè deklarasyon ke Jovenel Moïse fè nan nivo depatman Latibonit, li di depatman Latibonit Yeah, yeah, mwen ta avanse, mwen fini, mwen fini, mwen fini, Li deklare ke depatman Latibonit twouve l nan sitiyasyon ke li a, se paske chak gwoup moun yo gen on Latibonit, on ti bout Latibonit nan pòch yo. E l te di si yo pa vin mete yo sou tab la, li ta pral chèche l nan men yo. Malerezman, Jovenel Moïse mouri. Si n tande de temwanyaj de chèf gang avan meyè mouri, li di ke nèg yo te ba l zam pou te tire sou kòtèj prezidansyèl, tire sou ansyen premye minis. Sa vle di si foto ansyen senatè Youri Latortue parèt, an nou rete tann ke pwokirè yo vini avèk bokou plis detay sou kesyon sa, Blaise Peterson. Egzakteman, jan nou di a, se foto a k parèt, poko gen twòp detay ki di, men jounalis ki te prezan nan espas lan kote ke dosye a t ap tande, men foto a parèt, li poko di anyen klè sou li, Sof ke sa ki pèt, sa ki enfòmasyon se ke ayè vandredi an, genyen egzakteman ansanm mesaj ki t ap echanje antre Kolonbyen, antre moun ki te nan konplo Pastè Christ Emmanuel Sanon, nèg yo te klè, te vle jwenn yon antant avèk Barbecue nan peryòd lan pou te kapab egzakteman kreye kawo avèk G9, men pou pèmèt ke Jovenel Moïse te kapab vrèman an difikilte. E pa bliye Barbecue li menm kèlke pa tou te sanse leve yon bon tan avan asasina prezidan Jovenel Moïse lan pou l te kapab egzakteman pale de sa. E ann tande kòman ke Claude, alò, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, lè sa a, li t ap avili Claude Joseph, ebyen ki li menm, aprè ke Jovenel te fin asasine, Claude te fè kèk semèn, si m pa twonpe m, si m pa twonpe m konsa, e ki li menm te kenbe tèt peyi an, kòm premye minis, e n sonje Claude Joseph te di, tout bagay sou kontwòl. Ann tande. Menm Ti Claude. Ou bliye pandan w premye minis, ou voye ban mwen nan Dèlma 6 pou Jenèf 20 milyon goud? E se 2 polisye pwomosyon m, klas 16, yo tou 2 te nan seksyon 8. Yo gen menm siyati, men yo pa fanmi. Se Ricardo Louissaint, alyas Kakòn, ak Emile Louissaint, ki te nan zo reken blan an jou sa a. Ti Claude, Aprè w fin asasinen Prezidan Jovenel Moïse, ou te voye menm 2 polisye sa yo, Ricardo Louissaint ak Emile Louissaint, kote m nan Lasalin, ou te voye mande nou kisa nou vle pou nou pa t fè ankenn mouvman kont asasina Prezidan Jovenel Moïse. Pou sa, Nou te mande w on ministè ak de direksyon jeneral ak lajan. Ou bliye se ou ki te kreye Fantom 509, ki te konn pote zam ak minisyon ak lajan, paske se te Taba ou te rete kote Vitelòm nan? Ou bliye se ou ki te avoka Vitelòm ak Fantom 509? Chak fwa lapolis fè arestasyon, se ou ki te gen pou misyon pou al lage moun yo? Ou bliye se ou ki te chita ak Vitelòm pou mete an plas strateji pou monte mi ak baryè nan lari Taba? Menm Ti Claude, ou bliye pandan w premye minis, ou voye ban mwen nan Dèlma 6 pou Jenèf 20 milyon goud, e se 2 polisye pwomosyon m, klas 16, yo tou 2 te nan seksyon 8, yo gen menm siyati, men yo pa fanmi. Se Ricardo Louissaint, alyas Kakòn, ak Emile Louissaint, ki te nan zo reken blan an jou sa a. Ti Claude, Aprè w fin asasinen Prezidan Jovenel Moïse, ou te voye menm 2 polisye sa yo, Ricardo Louissaint ak Emile Louissaint, kote m nan Lasalin, ou te voye mande nou kisa nou vle pou nou pa t fè ankenn mouvman kont asasina Prezidan Jovenel Moïse. Vwala. Sa se toujou Barbecue li menm. Èske se divèsyon k ap fèt nan dosye sa la a? Èske polisye sa yo pa vivan ankò? Èske yo mouri? Polisye sa yo ke nou ta ka pran kòm temwen nan kad dosye sa Blaise Stetson? Èske polisye sa yo mouri? Kote yo? Èske lajistis chèche tande yo? E Barbecue presi nan enfòmasyon ke l ap bay la. Li di mesye yo gen menm sinyati, yo pa fanmi, yo te nan menm, yo te nan menm klas, nan klas 16 avè l, yo nan menm pwomosyon avè l. E Claude Joseph pa janm reyaji non sou kesyon sa. Li gen dèzane wi depi deklarasyon sa fèt Blaise. Yeah. Sa vle di, ou mèt avanse Désir, paske m ap chache yon bagay la. Mwen menm, m panse ke kesyon jistis pou Jovenel Moïse lan, e nan jan ke l ap fèt lan, li petèt ka difisil pou gen jistis fèt pou Jovenel. Paske m santi nan menm nivo ke fanmi an di l ap chache jistis lan, ou pa gen yon pèp, dayè yo te diskredite Jovenel fas avèk popilasyon an. Yo te vann Jovenel trè mal. E sa vin pèmèt lanmò Jovenel la jiskaprezan, depi 2021, la a nou an 2026, ou wè bagay la ap eseye do tatonnen. Òdonans rann, òdonans leve, òdonans anile, òdonans tounen, jiskaprezan, bagay la kontinye ap trennen Blaise Peterson. Bon wi, m panse ke n ap vin avèk lòt bagay, men kounye a la, antretan, ban mwen vini avèk Sévère, li enpòtan vin avèk Sévère Désir. Kounye a la, m pral vin avèk Sévère, men mesye, jan nou di an, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, e vrèman, l ap pran yon lòt dimansyon, e l ap pran yon lòt dimansyon, e pou n kapab avanse avè l, e an nou avanse avèk Sévère, men mesye, vrèman, e sa son lòt dimansyon, e yon lòt dimansyon la, paske la, jwenn de, jwenn yon ansanm enfòmasyon, e yon ansanm de enfòmasyon la, mesye, ki pè trè trè enpòtan konsènan de moun la, en, de se konsènan de moun la nou ap site, nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse nan, sa vle di yon pakèt bagay, paske la, jodi a, mesye, E peyi a gon ansanm de verite, jan Dezi toujou di l lan. Èske verite yo ap blayi la vrèman nan konsènan dosye sa a? Èske peyi a ap konnen kiyès ki kiyès ki enplike nan touye Jovenel Moïse? Bon, petèt e sosyete a ap tann kiyès, sosyete a vle konn kiyès, e sosyete a petèt ap konn kiyès. Men kounye a, èske moun ki la yo, èske yo vrèman gen volonte sa a pou pèmèt ke yo konn kiyès ki kiyès ki enplike nan touye Jovenel Moïse? Dezi, nan koze sa, lòt bagay ankò nou pral gade la, Genyen egzakteman, sekretè deta kominikasyon an ki se Patrick Crispin, misye ki se egzakteman e li pale nan mikwo laprès, sitou Radyo Tele Ginen pou l di ke klèman peyi an, alò gouvèneman Fils-Aimé an ap pran yon ansanm de dispozisyon, ap pran yon ansanm mezi pou pèmèt ke disi mitan, fen mwa avril, mwa me, mwa jen pou retabli sekirite anndan peyi a. Ann tande misye, e apre sa mwen ale isi ap fè konsiderasyon epi se va pou nou jwenn. Ban m tounen, ban m tounen avè li paske la li enpòtan. E paske fò n tande egzakteman, paske pa bliye, nèg yo, kòm si m ta di ke, se kòm si m ta di Fils-Aimé genlè apèn, apèn pran pouvwa. Genlè se 7 fevriye Fils-Aimé genlè nome kòm premye minis. Hein? Genlè se 7 fevriye ke Fils-Aimé genlè nome kòm premye minis. Se kounye a nèg ki nan ekip la ap fè yon ansanm de pwomès. E petèt w ap di tèt ou kote pwomès yo ap sòti, kote yo te ye, e ki kote Fils-Aimé te ye. Ann tande Patrick Crispin. Alix Didier Fils Aimé avèk gouvèneman ki la a gen misyon pou stabilize peyi an, misyon pou relans ekonomik, misyon pou eleksyon fèt nan peyi a, or granmoun peyi a, mèt peyi a, se sa ke yo vle pou kondisyon lavi chak grenn sitwayen ayisyen, ayisyèn chanje. E se nan faz sa a nou di e repete, mwa davril 2026 la, patikilyèman fen mwa davril 2026, mwad me 2026, mwad jen 2026, donk n ap wè avèk efò kowòdone, amonye de koezyon gouvènemantal la sou lidèchip Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ap pote nèt amelyorasyon nan kestyon enpinite peyi a ap travèse, enjistis peyi a konnen, ensekirite peyi a konnen, ou pwal wè ke peyi a ap gen sekirite, w ap santi l, w ap wè l, w ap viv li, e ke moun ap kòmanse sikile. Bon, Sévère, m vin avè w Sévère paske m oblije pran twò, Sévère ou la? M la wi. Ok, nou resevwa w trè byen Sévère. Kote w ap pase li pa vre? W ap pase li kote w ye a, pa gen bri, tout bagay anfòm. Pa gen bri, kòrèk. Ok gason. Sa w gen nan djakout ou Sévère, kòman bagay KEP a ye la paske deba kòmanse ap lanse. Sa w gen nan djakout ou frè m, pale avè nou. Non, bon, kounye a la, kesyon KEP a l fon poze, kesyon pri pwodui premyè nesesite yo ki kenbe aktyalite an Blaise. Gaz la moute a, e gouvèneman an mete komisyon an kanpe? Non. Alò, gaz, se chanm ke pou travay, li pa moute de manyè otomatik. Li pa moute de manyè otomatik. Objektif la se ke komisyon sa ap gen Oh, se, w ap pase a koupe wi, se, w ap pase a koupe wi. Ok. Eseye a jere sa pou nou kote ou ye, selon kote ou ye a. Paske fò nou ede Ah, bon. Ann avanse pou nou. Ok. M kwè n tande m la kounye a. M tande m la. Nou tande w. Espere ke pa gen koupi. Nou tande m la kounye a. Wi, m t ap di ke gon komisyon pouvwa antann mete sou pye, sètadi gaz la p ap monte de manyè otomatik. E komisyon sa a, se yon komisyon k ap la, l ap gen reprezantan Leta, reprezantan sektè prive, reprezantan sendika. Se yon komisyon de 9 manm e Leta ap gen 3 reprezantan. Epi sendika ap gen reprezantan, sendika nan sektè a, sektè prive a di ki nan domèn ki nan enpòtasyon pwodui petwolye yo ap ladan, e sa tou sektè ki la pou kab vann pwodui ap gen reprezantan yo. Yo pral la pou yo etidye ansanm kilè pou gaz la monte selon entènasyonal la, kilè pou gaz la desann. Men gon pakèt pote boure sa gen plizyè jou, paske nouvèl la veyikile se ke gaz la pral monte. E tout yè vandredi, se yon pakèt pote boure ki gen anba ponp yo. Paske moun yo gen enkyetid ke gaz la pral monte. Men nan sa moun yo pa konprann, ou gen dwa pran gaz la avèk yon pri jodi an. Si gaz la monte apre 2, 3 jou, lè gaz la fini, ou pral achte l nan pri ke l monte a. Meyè fòmil la, se pa kouri al achte gaz la. Meyè fòmil la, se pou denonse sa. Paske, mesye, jan nou toujou renmen di sa, e jan n t ap di sa, gaz la, petwòl, yon pwodui transvèsal ke l ye. W ap wè, deja, pri kous yo ogmante akoz pòs de peyaj yo. Akote de pri kous yo ki ogmante akoz pòs de peyaj yo, pri pwodui premyè nesesite ogmante tou. Paske madan sa a ki pral achte a oubyen antreprenè ki pral achte machandiz lan, li di w ke pri kous yo monte, fò l repran kòb sa li, se konsomatè final la k ap peye l. La n ap pale de detayan, moun k al an pwovens, k al achte pwodui an, piske pri kous lan monte, otomatikman l ap ogmante pri pwodui pa l la. De mèm tou pou antreprenè yo, moun gwosis yo. Mwen di antreprenè, m di gwosis yo. Gwosis yo di w, lòske machandiz lan debake nan èpòt la, a, m di èpòt, nan dwàn nan, kòm Lasalin, pa konnen, avan pou yo vini pou y al distribiye l nan depo, yo peye. Gen k di w yo peye polisye paske gen blende ki fè yo soti anba, se blende ki fè yo soti anba pou yo vini avè l. Yo peye bandi paske kote blende a mete yo a, nan zòn kote yo pral distribiye a, se zòn bandi kontwole. Konsomatè final la ap peye. Sètadi, tout faktè nou etidye la vin montre ke sa genyen konsekans sou pri pwodui premyè nesesite yo. Mentnan, al ogmante pri gaz la, e mesye depi lè m gen konesans m poko janm wè pri gaz la ogmante pou l desann. M poko janm wè sa. Bon, petèt, ben, si m twonpe m wa di m. Sa pa janm fèt monchè. Sa pa janm fèt. Se maske y ap maske moun. Nou sonje sou Ariel Henry pri gaz la te monte plis pase 100 pousan. Yo te pran kòm pretèks kòm kwa yo pral vin avèk de pwogram sosyal, yo pral achte materyèl pou lapolis la pou konbat ensekirite. E tout moun te wè se te manti. Se te manti. Plis teritwa vin pèdi, plis moun vini nan kite zòn yo, plis moun mouri, plis moun pèdi byen yo, plis moun oblije kite zòn yo, gon deplase entèn oblije genyen egzòd kote moun nan pa ka ret Pòtoprens, l ale an pwovens, depandaman de ki pwovens. Mentnan, olye pou ke otorite nan leta a chache lòt mwayen pou ke yo jwenn lajan, yo pran pretèks kòm kwa ke pri pwodui petwolye ogmante sou mache entènasyonal la, yo oblije ogmante. Men ki pwoblèm ki genyen avèk anpil Ayisyen, Blaise? Pa egzanp, sachè dlo a, lè m di sachè dlo a ka vann 45 goud, sachè dlo a vann 45 goud, otomatikman, y al achte l, yo met 10 goud sou li, yo ogmante chak grenn sachè. Yo, pa egzanp, yo gen dwa met yon goud sou chak grenn sachè. Sachè a gen dwa gen 30 ladan, yo ogmante chak grenn sachè pou yo vin fè 30 goud, paske yo mete 10 goud sou pwodui an. Poukisa? Lè yo potko mete 10 goud sou pwodui an, yo te konn fè benefis 20 goud. Piske yo ogmante 10 goud sou pwodui an, yo vin fè benefis 10 goud, pretèks ke se pèt yo fè, poutan se pa vre. Se benefis ou ki diminye. Le fè ke benefis ou diminye, sa pa vle di ke ou fè pèt. Ou jis, benefis ou jis diminye, sètadi nonb de kòb ou te konn fè sou pwodui an ou pa fè l ankò, men ou pa fè pèt. E pwoblèm sa ki genyen, nan pri pwodui premyè, pri pwodui petwolye yo monte sou mache entènasyonal la. Le fè ke nèg ki nan kesyon vann gaz, si yo te konn fè 100 goud, yo p ap fè 100 goud ankò, y ap fè pa egzanp 75 goud, 50 goud, yo pa vle pou ke 100 goud yo te konn fè a pou l redui. E si 100 goud ou te konn fè a, se 25 goud ki retire sou li akoz pri pwodui petwolye yo, yo ogmante sou mache entènasyonal la, ou pa fè pèt. Ou pa fè pèt. Kou benefis ou konn fè a redui. Ou t ap fè pèt si 100 goud ou te konn fè kòm benefis lan, ou pa fè 100 goud la ankò, okontrè, manman lajan an, se sou li ou retire manman, men manman lajan ou pa ka jwenn. Si w te konn envesti 100 dola, ou te konn fè 120 dola, pri pwodui petwolye ogmante, ou pa fè 120 dola ankò, ou fè 70 dola, ou fè 80 dola, ou fè 90 dola. La ou fè pèt, Blaise. Men se nan benefis lan ki redui epi apre sa pou nou mete kòd kase a sou nou. Pa egzanp, lòt peyi yo, ke se swa Etazini, pa rapò avèk asistans moun yo jwenn, menm lè yo mete 1 dola, 2 dola sou pwodui an, li pa gen gwo konsekans sou yo. Paske gen lòt sèvis moun nan jwenn. Menm lè moun yo ka fon ti pale, men e pa menm jan avèk an Ayiti. Tout kòb leta te konn ap fè yo, tout kòb leta te konn ap fè yo, m pa jwenn li sou fòm de sèvis. Ariel Henry moute gaz la plis pase 100 pousan, m pa jwenn li sou fòm de sèvis. Ou pral ogmante gaz la poukisa? Sou do malere malerèz ki deja. Gaz la yon ti jan difisil la nan a lechèl entènasyonal. Non, li yon ti jan difisil men li pa enposib Blaise. Li yon ti jan difisil men li pa enposib. Lè w di m gaz la difisil, Sa sa vle di gaz la difisil, men e leta yo w ap fè yon jan w achte l. W ap fè yon jan w achte l. Ala se konsomatè final la k pou peye kòt kase a. Yo gen agiman pou yo di gaz la moute Etazini, sa vle di yo kapab moute tou. Lè l bese, yo konn bese l. Non, Etazini avèk Ayiti, c'est le jour et la nuit, Blaise. C'est des années de lumière. Ka toujou gen ti wounou wounou Etazini, men moun yo jwenn asistans, Blaise. Ka toujou gon ti wounou wounou, men moun yo jwenn asistans, yo wè si gon dola k monte sou gaz la, yo konn kote yo ka tire l. Ki diferan avèk nou menm. Ka pa nou an diferan. E gaz la ki ap monte a, l ap vin gen konsekans sou tout lòt bagay. Ou la e sevè. M t ap di ke menm lekòl, Blaise, pral oblije ogmante pri pwodui premyè, pri pwodui yo, wi. Se bagay nèt. Nan nouvèl ane eskolè la. Paske yo pral pran kòm pretèks pou di se gaz yo pral achte pou yo fonksyone. Ok? Di, tout antrepriz ki ap fonksyone, se gaz yo bezwen pou yo fonksyone. Yo pral ogmante pri sèvis yo, wi. Exactement. Lekòl la pral di se gaz li achte pou l fonksyone. Antrepriz ki la, ki la, restoran k ap fè manje, li pral di w si gaz la ogmante, fò l ogmante. A di, non sèlman gaz la ogmante, men pri pwodui premyè nesesite ogmante, sa di, gon doub bagay sou do yo, yo pral di fò yo ogmante pri manje yo. Antrepriz ki la nan kesyon manifakti, bay faktori, yo pral di fò yo ogmante pri sèvis lan. E pandan y ap ogmante pri sèvis lan, ti malere malerèz yo ap touche menm kòb la Blaise. Pandan yo pral ogmante lekòl la, malere malerèz yo ap toujou touche 10 mil goud, 15 mil goud. Sa di chak jou, kòb ou gen nan men w la ap vin pèdi valè. Chak jou kòb ou gen nan men w la ap vin pèdi valè. Paske kou lavi an, sa m te ka achte a 100 goud maten an la, a midi, m gen dwa a menm 100 goud sa m pa ka achte pwodui an. Paske machann nan ap di w l gentan monte. E genyen yon sòt de solidarite ant machann yo. Ou rive la, yo di w li 100 goud, ou pral pi devan, ou pa pral jwenn li 18 dola. Ou pa pral jwenn li 75 goud. Tout ap di w, swa yo di w 100 goud oubyen yo di w plis ke sa, y ap di w pri gaz la monte. E gon sètèn stabilite nan dola. Men pa gen okenn pretèks pou pral vin di fòk gaz la monte. E malerezman chak sa pral rive mesye, sendikalis yo toujou soti bèl. Ou mèt tande y ap pale de kesyon mouvman de pwotestasyon, y ap pale de kesyon grèv. Li montre aklè mesye, sendikalis yo toujou soti bèl. Yo toujou bay sendikalis yo lajan pou yo pa lanse grèv. Pran pòz pale avèk tout bagay yon sèl kou. Bandi nan wèl nou ap mete pòs de peyaj. Bandi nan wèl nou ap kouri dèyè nou. Leta ankò nan wèl nou ap gen entansyon pou ogmante pri pwodui e petwòl yo. Pandan, jan m te di an, youn nan pwen gouvènman Alexis Fils-Aimé te di l pral batay se kesyon apezman. Bon, apezman li pou nèg ki pi wo nivo Leta a, li pou nèg ki nan sektè prive an ki gen gwo kontra nan men Leta. Men apezman pa pou ti malere malerèz. Men malerezman nou gon pèp ki pasif, se kòmsi chak sa yo ba yo pou yo bwè l, yo bwè l. Pi mal tankou ti bebe, gen ti bebe ou konn met bagay la nan bouch li, depi w di l manje l, l pap manje l. Li pito kriye, chak sa w met nan bouch li, l voye l deyò paske l di w l pap manje l. E pale l pa ka pale men l aji. Men nou menm pi mal ke ti bebe. Menm lè bagay la li san sèl, li san gou, li amè, nou bouche nen nou. Nou bouche nen nou. Nèg Non, li ka amè, si son bon te asosi papa, ou ka bwè l wi. Non, si son remèd, ok. Si son remèd, ok. Si se remèd, nou pa gen okenn pwoblèm. Men nou pa pran remèd ditou, nou pa bwè remèd pou chwal sa. Wi. Si se remèd amè kou fyèl, ou oblije bwè l. Si se remèd, men sa e pa remèd li ye. Sa e pa medsin. E pa medsin li ye. Sa se yon pwazon ke li ye. Se pwazon ke li ye. Li pa lòt bagay ke pwazon. Non, si son pwazon ke li ye, m pa ka tolere ke pou m aksepte bwè l paske m konnen l p ap bon pou mwen. E sa nèg yo ap fè a la, yo konnen se yon pouvwa de tranzisyon, y ap pwofite fè tout sa yo konnen. E sa la tou mesye, otomatikman gaz la moute, l ap gen konsekans, jan m te di sa, sou kalandriye elektoral la. Li te mèt pou 2, 3 jou ap gen mouvman de pwotestasyon kanmenm, li te mèt sou lafòm. Menm si nou wè jounen jodi an pa gen vrèman opozisyon. E ou konn sa k grav la, Pandan sa ap pale ou pa tande pozisyon okenn lidè non. Okenn swadizan lidè politik non. M pa tande pozisyon yo non. Pandan sa gen plizyè jou l ap pale, tout fè silans wi. Non, yo siyen pak, e piske yo siyen pak la, y ap jofre direksyon jeneral. Piske yo siyen pak la, yo pa vle al nan pale. Si yo pale, direksyon jeneral yo t ap ba yo a, yo p ap ka ba yo l ankò. E gade ki momentum. Alè pou valè bagay ki gen pou regle se sou sa a. Swadizan premye minis la panche. Wi m konprann ke sitiyasyon ki genyen nan entènasyonal la, batay ant Etazini, Izrayèl e Iran vin fè ke gon pwoblèm pou ke gen pwodui petwolye ki disponib sou mache a. Men ki leta mare senti l? Gè sa pap, m pa kwè gè sa ap fè ap fè 3 mwa, ap fè 2 mwa, m pa kwè sa. Paske ap gen chemin negosyasyon kanmenm. Ke leta mare senti l pou l kenbe. Ke leta redui nan privilèj nèg ak fanm ki ladan yo. Pou redui nan privilèj yo, lè konsa pran lajan sa yo t ap bay kòm privilèj pou mete pou achte gaz, pou finanse gaz la. E pa ti pèp la k pou peye l. Tout sa k pou rive se ti pèp la k pou peye l. Se ti pèp la k pou peye kòt kase a. Se grav. Ok. Bon, Sévère, Désir, m konnen, sitou nan vil pwovens yo, bagay la, si Pòtoprens deja, paske pa bliye, se Pòtoprens ki bay pwovens yo. Si Pòtoprens bagay la pral anonse lakoulè, byen ke m aprann la, yè vandredi a la, e pa ti batay ki te gentan gen anba de seri de ponp, sitou nan antre nò peyi an, e pil chofè moto, pil moun a galon jòn yo, pa bliye lè moman sa tou, nèg pwofite fè mache nwa tou avè bagay yo, E sa w kapab di, kòman ou menm, Désir, ki souvan, bon, ki sanse nan depatman Latibonit ki gen 17 komin, si m pa twonpe m, pa vre Désir? E bon, deja gen plizyè ki sanse pa an fonksyon, paske lè w pran, e pa rapò avèk kote Lyankou, Ti Rivyè, bagay sa yo ki deja difisil. Men kanmenm, m panse majorite ap fonksyone, malgre jan bagay la ye la. Kòman sa, kòman ou menm ou konprann sa Désir? Alò, kesyon monte gaz anndan peyi a, mesye, alò atravè lemond, Gaz, li se yon pwodui transvèsal. Se li menm ki asire trajè woutye. Se li menm ki asire trajè maritim. Se li menm ki asire trajè ayeryèn. Nenpòt jan w ap bezwen gaz kanmenm pou kapab fonksyone. Se avèk gaz ou itilize pou fè manje lakay paske ou genyen yon bonbòn pwopàn ki ou mete gaz ladan l pou fonksyone. Anonse ke gaz pral moute anndan peyi a, li konsène tout moun, li pral gen gwo konsekans, li pa yon kesyon de lavil, li pa yon kesyon de andeyò, li pa yon kesyon de pwovens. Se tout moun ki pral sibi konsekans lan. Dòz e deja, gaz la te gentan ap vann prèske a 5 dola nan peyi Dayiti, paske Ariel Henry te deside monte gaz la 2 fwa lavalè ou 3 fwa lavalè lè l te monte l la. E yo te di, se pou yo pa t sibvansyone kesyon gaz la, yo te pwomèt yo t ap konstwi 2 lekòl avèk lajan sa a. Di m konbyen lekòl ki konstwi depi lò nèg yo ap keyi lajan nan sans sa a. Depi nèg yo tande gaz moute Lèzetazini, tout plim sou do yo monte pou yo moute gaz anndan peyi a. Ou konn kisa sa pral bay? Pri kous yo te deja egzòbitan. Jodi a pou yon moun soti nan santre vil Ti Rivyè Latibonit oubyen dan komin Peti Rivyè Latibonit an jeneral, pou l ale nan vil Senmak, li te deja koute l 7500 goud. Sa k te konn koute moun nan 150 goud, alariyè 250 goud si se motosiklèt ke l ap pran. Jodi a, li koute l 7500 goud. Paske l oblije pase pa mòn avèk kesyon ensekirite a. Nou ta ka di, li pral gen de konsekans dirèk sou aktivite lekòl yo Blaise Peterson. Li pral genyen konsekans dirèk sou aktivite ekonomik yo, byenke se yon franj nan sektè prive dèzafè lan ki pral benefisye. Avanse, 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 avanse. Tande, byenke se yon gwoup nan sektè prive dèzafè lan ki pral benefisye la hausse des prix pétroliers anndan peyi a. E konsa l te toujou ye? Trè byen. E se yo menm ki tout tan aranje, ki fè l konsa. Tande, se tout kote ki gen ponp la a, ke l te nan rejyon Bas Atibonit lan, ke l te dan Ho Atibonit, yo tout yo gentan fèmen wi. Yo di yo pa gen gaz wi. Y ap rete pou fè mache nwa. Chak fwa kesyon gaz anonse pral pa gen gaz anndan peyi a Blaise, men yo pa fè lòt bagay. Yo aranje yo an dyapazon, yo kouri prese, di yo pa gen gaz, yo fèmen pou yo kab fè mache nwa. E malerezman, ou pa gen ansanm otorite ki responsab ki anndan peyi a ki kab regilarize lè choz. Ki kab pèmèt ke moun ki la yo konprann. Yo jis soti kominike sou sa Désir, yo jis pa aji. Chak fwa sa rive yo soti kominike sou sa pou di ke ponp yo pa dwe ap kache depi gen gaz pou vann fòk yo vann li men yo pa janm mete ajan dan de seri dandwa pou ke yal sipèvize epi pou sanksyone yo, yo pa janm fè sa men yo soti kominike. Non men, men gen egzistans nan chak depatman yo, yon direktè depatmantal de ministè komès ak endistri ki ta dwe fè respekte sa ke yo di. Si yo pa fè l, gon rezon pou sa. Se paske yo in ladan l. E konsekans yo pral grav, ni sou lopital. Lè se tout sektè wi. Nan nivo povrete ekstrèm ke moun yo twouve yo la a, pou kantite lajan ke y ap peye gang pou yo frekante ansanm aks woutye yo, bagay la vin pral vin 4 fwa pi difisil nan travèse moun yo nan ansanm espas yo. Ou wè chofè yo? Yo te deja moute pri kous lan deja pa rapò avèk kantite pòs de ransonman, pòs de peyaj ke yo t ap peye, yo pral 4 fwa plis monte pri transpò a sou popilasyon. Ou wè la a, kesyon eleksyon ke nèg yo ap pale a, kesyon avanse konsèy elektoral la ap eseye donk fè la a, nèg yo pratikman ap mete on lwil sou on dife nan desizyon sa ke yo pral pran la, Blaise Peterson. E yo twouve yo nan, yo twouve yo nan obligasyon pou yo pran li. Paske si gaz la ap moute, baril la ap moute nan nivo entènasyonal, yo pa pwodui gaz la, yo bezwen dola pou yo achte gaz la. Lè yo achte an dola, se an goud ke yo vann, y ap bezwen plis goud pou yo ka jwenn plis dola pou yo ka achte. Sitiyasyon an pral konplike nan men yo, Blaise. Menm Lèzetazini ap plenyen. Mwen menm panse ke gouvèneman Fils-Aimé a pral jwenn yon bon moman pou selon mwen menm pou yo kapab kreye yon dezòd e ki pral jwe an favè yo. Tande byen sa m di an wi, e konprann byen sa m di an. Gouvèneman Fils-Aimé an pral jwenn yon bon moman pou kreye, alò pou vin avèk koze gaz lan, ki pral jwe an favè yo. Paske yo konnen klèman, di ke y ap moute gaz lan sou mache lokal la, se vre, yo gen dè agiman, yo pral di bon, gade gaz la moute a lechèl entènasyonal, tout sa, sa vle di ke yo pral gen agiman pou yo kapab monte l. Men yo konnen klèman tou, moute gaz la an Ayiti, pandan ke peyi sa a deja nan yon sitiyasyon difisil, mizè, soufrans, kalamite, povrete, kòmsi yon ansanm de sitiyasyon ki se mak fabrik nou kòm Ayisyen. Li pral, li pral bon pou pouvwa wi. M sonje Jovenel te mete konbyen? Te mete yon 6 goud konsa, m pa konn konbyen, yon dola, m pa konnen konbyen Jovenel te mete sou gaz lan. M pa sonje non. 3 doken, 3 doken. 3 doken. André Michel, SDP, Marjorie Michel, Nenel Cassy, Don Kato e Valère Beauplan, Youri Latortue, tout te bloke peyi a, te kraze peyi a. Se te pral premye peyi lòk Jovenel ta pral pran wi. M kwè 6, 7 jiyè 2021, 2018 si m pa twonpe m. Yeah, 6, 7 jiyè 2018. M sonje sa wi. Mondyal 2018 te gon match Brezil, Bèljik. M sonje bagay sa. Mwen te, mwen te zòn lopital jeneral. M te nan fòmasyon. M pa t konnen, m te anndan m te ye, m te nan fòmasyon. Lè m sòti devan baryè a mesye, m ap mande sa k pase, sa k genyen wi. E m ap sòti lopital jeneral pou m ale lakay mwen Kafou Fèy. Sa vle di se ta pou travèse bò sa pran kamyonèt epi rive anlè bò lakay mwen. M pa ka jwenn kamyonèt non. Lari a tou nwa, bloke, bagay patati patata, dezòd bagay ou menm. Jovenel te oblije fè bak wi. E m sonje nan epòk lè Jovenel te kandida, lè sa Privert te prezidan pwovizwa, Jovenel, lè sa, m kwè Privert ta pral moute gaz lan, te gen yon sitiyasyon. Jovenel te menm di nan deklarasyon, yo te tou, yo te rale sa kòm deklarasyon pou Jovenel, ki te di, o, yon prezidan ki moute gaz lan, li p ap travay nan enterè pèp lan, wi. pou yo te kapab batay kont Jovenel alepòk. Opozisyon an. Vwala ke Jovenel sa l te di an, li te vin nan sitiyasyon li te moute gaz la, peyi a te kraze sou li. Peyi a te kraze sou li. Ariel vini la, Ariel moute gaz li 100 pou 100. 100 pou 100. Gade, nou n ap plenn. Se plenn n ap plenn. Humm! Humm! N ap plenn. Non, men tande Blaise, gon bagay, gon bagay ke w bliye nan kesyon Ariel la. Di m non. Se menm gwoup moun ki t ap di moun ki moute gaz nan sitiyasyon pèp la ye a, li se yon mechan, li se yon kriminèl. Se menm yo menm nan ki vin monte gaz la. An palan de André Michel, an palan de Moïse Jean Charles. Paske nan moman Ariel monte gaz la, ou pa tande ni André Michel, ni Moïse Jean Charles te di kwik menm non. Pou yo menm se te nòmal lè lè Ariel t ap fè sa wi. Non, lè André Michel te pale, André Michel te pale, te di se pou afè pwogram sosyal, li nòmal, gaz la moute a lechèl entènasyonal, se pou pwogram sosyal, se pou achte materyèl pou lapolis. André Michel te pale. Non, men èske se pozisyon sa l te gen lè Jovenel t ap moute l? Poukisa Jovenel t ap moute l lè Jovenel t ap moute l la? Diferan. Li diferan. Yeah, sa vle, sa vle di mesye, kounya la, Fils-Aimé ki gentan gen plis ke 16, pral nan 17 mwa nan tèt peyi an la kòm premye minis, se kounya w tande sekretè deta la ap fè pwomès, pral gen materyèl, pral gen batay kont gang, pral gen sesi, pral gen sela, se kòmsi yon nèg ki apèn, ki apèn pral gen 2 mwa, se kòmsi se kounya misye pran pouvwa tèt peyi a. Ok, epi, nèg yo pral moute gaz lan, ebyen se kòmsi sitiyasyon peyi a pral chanje. Mesye, nèg yo vrèman bezwen, nèg yo vrèman bezwen moman sa a pou yo kapab kreye sa yo bezwen kreye a. Nèg yo vrèman bezwen moman sa a pou yo kapab kreye sa yo bezwen kreye a, mesye. Kwè m si n vle, m klè, m klè sou sa. Paske, si pa gen pretèks gaz lan, pou yo kreye kawo, pou yo kreye dezòd, ebyen, KEP ap vanse. KEP ap vanse. E ou wè la, depi aprè, avantyè jedi 26 mas lan, ke KEP a mete lis pati ki agreye yo. Oke? Gen de nèg la, de fason ofisyez, ki kòmanse lanse kanpay yo la. Konprann byen. Gen de nèg la ki, de fason ofisyez, ki kòmanse lanse kanpay yo. Bon, kanpay la te gentan lanse menm, menm malgre pati yo pa t ko agreye. Ebyen, kounye a, kounye a, yo vin ogmante, yo vin ranfòse l. Paske lè w pran, lè w pran, lè nèg la, lè nèg la konnen li wè pati l agreye Désir, ou wè la kounye a, klè, li konnen li pa kapab, li konnen ke li pap papa nan eleksyon non. Ebyen, e pa m di w gen youn nan pati ki agreye yo, ki nan nivo depatman Latibonit la, ki deja rankontre laprès nan Gonayiv, sa k rele PDH la, e pa, e pa Pati Ayisyen pou la Demokrasi. Yo rankontre laprès, yo prezante vizyon yo, e yo tou anonse yon aktivite asiz sou 40 lane egzistans konstitisyon 1986 87 lan. Y ap fè Se aktivite san kanpe yo pral fè. Aktivite san kanpe. Aktivite san kanpe yo pral fè. Egzakteman. Yo konnen se yon envestisman yo pral fè, KIP a pral ba yo kòb pou kanpay. Non, men kounya la, kounya la Sevè, ou pral, ou pral gen son pou jwe nan jounal wi. Jounal la pral rich. Bon pa kèt chen kraze li. Kounya, kounya ou mèt kòmanse aranje ou pral kòmanse resevwa nèg yo wi frè nan jounal. Kòmanse aranje w towo, ou pral kòmanse resevwa nèg yo. E menm la tou sou platfòm Sak Nouvèl la tou, n ap gen n ap kòmanse resevwa la. Men pou n ka konn kisa vizyon yo ye paske si n pa resevwa yo, lè vrèman pral gen kòmanse gen kanpay, kòman n ap fè di pèp lan men sa entèl gen kòm vizyon, kòm pwogram? Paske pou n kritike entèl, fò n pote l ba moun yo pou moun yo ka tande sa l ap di. Paske erezman, erezman ke ke l te mwen, ke l te Dezi, ke l te Sevè, nou gen kapasite pou n kapab kesyone nèg lan, kesyone moun nan, e fè ke l di sa ke l dwe di nan enterè pèp ayisyen, se pa nan enterè l. Se pa nan enterè l. Yon nèg k ap vin pote kòm kandida a la deputasyon o sena, fò l di nou deja kisa gen kòm pwopozisyon de lwa. Fò l di nou kisa gen kòm tèks de lwa ke l pral pwopoze nan paleman an lè l rive kòm senatè oubyen kòm depite. E fò n wè ke tèks de lwa ke l pral pwopoze an, Èske se yon tèks de lwa ki pral fè peyi a byen? Menm lè ke l pa ta la ankò, aprè dèzane ki pral sèvi peyi an. Fò n klè sou sa wi. Yon nèg ki majistra, ki pral poze kòm kandida a la minisipalite, nan yon meri, nan yon komin, fò n klè. Fò l gen sa n rele yon plan devlopman kominal. E ou kwè sa wi Blaise? E ou kwè sa wi? Non. Nèg yo, yo pral jwe sou ensekirite a. Non, Sévère, Sévère. Se menm diskou yo pral. Se pa mwen kwè sa non, se sa nou menm kòm de jounalis avize, eklere, ki se de nèg ki fòme, nou konnen ki sa, ki sa ke yo dwe genyen kòm nan pwogram yo. Se yon bagay kòm si, se pa bagay n ap envante non Sévère. Yon nèg ki bay kòm kandida pou yon meri, fò l gen yon plan de plan kominal wi. Nan pwogram ni wi. Fò l di si m rive majistra komin tèl komin, men sa m gen nan plan m. Èske m ap aji sou kesyon rebwazman? Èske m ap aji sou kesyon enfrastrikti? Fò omwen fò l gen sa. Li pa pral fè yo, men li pral mande akonpayman Leta ki nan pi wo nivo a, ministè enteryè, Leta ki pi wo. Èske nou konprann? Se la m ye mwen menm. Se la m ye. Yon nèg ki majis, ki senatè oubyen depite, fò l di m sa pral pote kòm tèks de lwa, ki pral lye avèk pwopozisyon de lwa, e kounye a, an di ke l pral pote de pwojè de lwa, ke pouvwa egzekitif la pral pwopoze ba li menm. Fò l di m èske gen de pwojè de lwa ke yo pral pote ba li nan palman, èske l ap vote yo? Èske li p ap gen kapasite pou l analize yo? Blaise, nèg yo konn fin vote, yo di yo pa t menm wè sa yo te vote a. E pa manti non, gen nèg ki konn di li bay entèl dwa pou l siyen pou li. N ap fè peyi. Se kounye a nèg yo pral kontinye fè sa. Paske nan vag pati politik sa, mesye, se 282 pati politik wi. Ki agreye wi. Ki kapab ogmante, ki kapab ogmante, paske yo ba, yo ba, sa ki pa agreye yo gen jiska le 2 avril, pou yo kapab ankò vin fè bay, vin kòmsi agreye bay yo. Ok. Sa vle di, ou pral genyen 82 pati politik, sandout, nan kèlkeswa nivo a, ke l te nivo ki pi ba a, yo pral patisipe nan eleksyon. Yo pral patisipe nan eleksyon. E sa a, li pral genyen de kou anndan peyi a. Kounye a, yo pale de pozisyon, de gwoupman ak regwoupman. Pati pral rantre nan pati, gwoupman pral rantre nan gwoupman, regwoupman pral rantre nan gwoupman, pou pèmèt ke yo vin gade kisa yo ka fè. Lè w kesyone yo sou kesyon sa, yo di w e se pwoblèm diktati ki kondwi yo avèk sitiyasyon sa a, a miltip pati politik, paske ansanm ide yo, yo pa konvèje, yo divèjan, Blaise Peterson. Sévère, ban m rale sa avèk ou nan, paske m konnen ou toujou prezan nan Petyonvil, mwen wè ke Kesner Normil, Exekitif enterimè e Petyonvil lan, m wè ke yo gen lè ap pran de dispozisyon pou kapab deplase, m pa konn si se machann ki nan mache koloni yo, oubyen se tout machann ki nan blòk sa yo pou mete lòt kote. Sa w ka di de sa? Ou gen done sou sa? Non, inisyativ sa pran depi kèk tan, Blaise. Inisyativ sa pran pou ke yo, otorite kominal yo leve machann yo nan lari an. Bon, ou konnen wout Sen Jan Bosko a, la, lè w ap pase, se yon kaskèt chinwa. Ke se swa moun ki sou moto, ke se swa moun ki sou machin. Tèlman moun yo pran wout la. Sa gen kèk jou, lè m ap pase, e pa moun ki pa genyen non. Li redwi konsiderableman. Lè yon machin ap pase, w ap jwenn, men se avèk anpil veye anwo, veye anba. Paske depi yo tande ajan meri, yo kouri leve. Men fòk mwen pwofite denonse sa pandan n ap pale de sa. Mesye ajan meri yo, m ka konprann nou vle montre n ap travay. Men, gen de fwa nou depase lè bòn. Kòman w ka konprann yon ti malere malerèz li fin achte panye tomat la al prete kòb la? Ou pran l ou vide l atè w kraze l. Oubyen moun nan ap fè manje, ou pran l, ou gaspiye manje a nan men moun nan. Oubyen gen de fwa, yo pran machandiz lan y ale avè l, lè machann yo ale, y ap dèyè machandiz lan yo pa wè l. Ok? Mentnan, poukisa? Sonje gon pakèt moun ki te viktim, nou sonje fil wot tansyon sa Blaise nan jou ki te pase yo. Se paske nan espas sa gon pakèt machann. E sa vin soulve plis volonte lakay otorite kominal yo pou kapab retire machann yo nan lari a. Dans un premier temps, yo te pran inisyativ, ou konn mache koloni an Blaise, la son pakèt machann. Yes. Machann yo te kòmanse fè manifestasyon. E yo te fon poze, otorite kominal yo te fon poze, sanble ke y ap relanse l ankò. Nan, machann yo di ke sa yo vini kòm pretèks, yo fè konnen ke soti nan lari an ale nan mache piblik, jan yo te konn ap vann nan yo p ap vann ankò. Paske lè yo nan lari an, moun nan yo t ap pase pran machandiz la nan men yo. Wi. Poutan, machann ki nan mache piblik yo di, li preferab pou ke moun ki nan lari yo antre nan mache a, lè konsa moun yo ap antre nan mache a yo menm yo ka vann tou. Exact. Ou konprann? Yeah, yeah. Se piske yo menm yo rete anndan mache a, moun ki nan lari an, machann ki nan lari an anpeche yo menm yo vann, paske moun nan depi l wè bagay la anba je l, l ap pase a machin li oubyen l ap pase l al wè l anba je l, li pa pral nan antre nan mache pou ou. Genyen 2 mache m kwè, mache Telele, ki se yon gwo espas men ki te mande amenaje paske se sa se son tè ke l ye, chak fwa lapli tonbe e li gen difikilte. M kwè direktè SNGRS la, Daryl Balthazar, t al vizite mache sa ki te pwomèt ke l ap akonpanye meri an pou kapab fè netwayaj epi fè an sòt ke. Ki kote mache Telele sa ye nan Petyonvil la li menm egzakteman? Zòn wout frè pi ba lò ok lè w fin kite legliz Agap la oubyen lè w fin kite klèb m kwè klèb èske se klèb entènasyonal ki la non Djoumbala w ap pale jis anba nèt m kwè klèb lè w fin kite estasyon Petyonvil lan w ap desann ou kite 103 ou kite 105 w ap desann zòn legliz Agap la zòn ponp lan. Zòn ponp lan. Zòn ponp lan, se la, se la li ye. E gen 2 mache, mache Telele, mache Kokoye. Mache sa yo sanble, yo sanse sou menm e, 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 tou, yo tou pre. Nan pwoblèm ki genyen an, se ke se tè ki nan espas la ale. Mwen, m konn ale la, lè lapli tonbe, labou, tou sa, moun yo mande fòk espas la amenaje. Men èske, èske espas sa w ap di a la, li kapab resevwa ni machann k ap vann nan mache Telele, ni mache Kokoye? Èske li kapab resevwa tou lè 2 gwoup machann sa yo? Non, li pap ka resevwa tout moun sa yo. Li pap ka resevwa tout moun sa yo, men sepandan, yo ka divize paske pa sèlman gen mache Telele a, gen mache Kokoye tou. Ok. Paske se yon movèz pèsepsyon. M ka konprann moun k ap vann nan lari yo, li fè kalkil, al vann nan mache fò l jwenn yon plas, li pral nan oblije nan peye, men li la pou, li pa de sekirite yo. Exactement. Ni pou machin pa frape yo nan aksidan, menm jan te gen fil oto sa ki te tonbe yan, sa vle di, li klè lari pa fèt kote pou machin ap vann men, li pa lojik. Ann di sa klè. Menm sekirite pyeton yo tou. Gen de fwa, depi w ap fè wout sa Blaise, si valiz ou nan do, e pase valiz ou devan wi. Yeah m konnen. Paske w gen dwa fin pase la epi lè w gade wè jilèt, wè valiz la chire, yo pase jilèt anba l pou yo pran sa k ladan l. Dayè, tèlman gen moun, e ou konnen akoz sitiyasyon ba lavil lan vin fè ke moun yo sanse vin Petyonvil. Machann vin Petyonvil. Men ban mwen di w sa, akote de gwoup machann sa, e machann k ap vann nan bò kote ki gen bagay toto a, chi toto a li menm, moun sa yo? Machann ki bò? Machann ki konn ap vann kote gen wonpwen toto a. M te konn wè espas sa vid se te gon peryòd chak jedi te konn gen netwayaj nan mache a, nan espas sa yo. M te konn wè espas sa yo vid. Espas sa yo vid sèlman lòske yo tande meri ap vini. Pa egzanp, si yo konnen, si yo pandan nan lari an meri vini, demen yo p ap vini. Nan demen yo p ap vini. Men, machann yo toujou la, menm si se pa menm jan ankò. Paske gen moun ki santi yo bouke, tanzantan y ap kouri, y ap kouri. Bon, gon lè m nan Petyonvil la, se kamyon ponpye k vini wi, Blaise. Lè m wè, m ap netwaye pye m, lè m wè kamyon ponpye ap vini, m di, kèt, kote k do gen dife sa? Lè m gade, ponpye a desann, vide dlo sou machann yo. Moun ap kouri, bagay sa yo. E dlo yo voye sou machann yo pou yo te ka leve. Wi, dlo yo voye sou machann yo. Menm menm m oblije retire kò m paske menm menm m t ap mouye si m te rete nan espas la. Konprann? Men yo pa te nan kont de machandiz machann ki kapab mouye, ki kapab gate bagay sa yo? Non, non, yo pa nan bagay sa. Yo pa nan bagay sa. Ponpye a nèk desann, bon tout moun ap gade paske yo pa t atann avèk sa. Ponpye a nèk desann, epi li voye dlo. Moun ap kouri, moun ap kouri kite machandiz yo. Men erezman, nan perimèt kote l te ye an, se moun ki t ap vann bannann, patat, kòmsi e pa pwodui perisab, e pa moun k ap vann. Moun k ap vann manje yo jis byen wo. Bon, malerezman, y ap pèdi l kanmenm paske yo oblije kouri kite chodyè, chodyè manje a. Non, men menm lè sa tou, men machann k ap vann pwodui alimantè yo, tankou diri, pwa, tankou an di diri, sik, farin, avèk kesyon dlo sa ka gate, te ka gate bagay moun yo tou. Yes, yes, wi, nòmalman, nòmalman, e nan perimèt sa genyen l. Tankou genyen machann k ap vann cornflakes pa mamit, k ap vann sik, k ap vann, yo genyen l. Men nan tranch dè lan, sa k fè li pa t fè gwo enpak, paske nan tranch dè a li te ant 8 è, ant 7 è e 8 è, sa vle di li te yon ti jan bonè. Non, non, nan maten. Ok, ok. Sa vle di nan lè sa a, te gen anpil machann ki potko vini. Wi, te gen anpil machann ki potko vini. Te gen anpil machann ki potko vini, sitou Men kounye a, pou m gade, pou m fini avè w sou pwen sa, se Désir, nou va fini talè. E an tèm de sekirite, paske jodi a, Petyonvil se li sanse resevwa e kantite machann, moun ki t ap fonksyone anba lavil. An tèm de sekirite, èske lapolis vrèman prezan atravè de patwouy o nivo de Petyonvil, o nivo de ri ke nou konnen Petyonvil yo, ke, bon, petèt m pa sonje non tout, men ri ke nou konnen, ke nou te konn frekante, èske lapolis plizoumwen prezan? Èske gen ka de vòl? Lè m di ka de vòl, sa vle di ke kòmsi nèg k ap wè moun, veye moun kache nan kwen, vòlè bagay moun, ou konprann sa m di w? Èske sa repete nan Petyonvil? Non, sa k fè sa redui, se pa akoz prezans lapolis. Bon, te gen yon fòt prezans lapolis, se lòske dènyè pwomosyon P4000 lan te soti. Yes. Sitou lè zaprèmidi, yo nan tout kwen, nan sikilasyon, bagay sa. Bon, se te jis pou yo ba yo metòd de travay. Tankou lè yo vin la, men kòman pou yo travay, lè yo nan lari an. Se jis y ap fè yo. Men apre sa, sa k pral vin fè sa k pral diminye plis avèk kesyon vòl la, se kesyon brigad la. Paske ou konnen, akoz brigad la ki gen an, pa gen tole, se zewo tolerans. Kote te gen yon peryòd yo ka kenbe vòlè a la epi yo mennen l bay lapolis, kounye a gen zewo tolerans, epi pi fò zòn yo gen baryè. Ok. Nan lè yon nèg pran yon baryè moun, pa gen kote pou al kouri al kache. Wi, fèmen baryè sou ou. Zòn nan gen baryè, tout moun konn tout moun, fèmen baryè sou ou. Pi fò zòn yo gen baryè, e sa k fè w ap wè, gen de seri de zòn, si w gen machin ou la, ou tande ou pral travay a 5 è di maten, e deyò pou met machin nan dòmi. Si w bezwen al, paske jeneralman yo di w se 10 è di swa, 5 è nan maten. Si w bezwen al travay avan 5 è nan maten, ou p ap ka soti, sof si w ta met machin nan deyò. Ok? Mentnan, sa vin fè yo diminye sou kesyon fenomèn ensekirite a, men sepandan gen de seri de aks, gen de seri de zòn m konn wè nan Petyonvil lan, genyen prezans lapolis. Ok? Dakò. Bon, mèsi anpil e mèsi anpil avèk Sévère. M pa konnen si gen de bagay w ap ajoute, sinon, lide pou n di w mèsi Sévère, n ap kwaze nan mitan jounen an. Mèsi Sévère. Mèsi Désir, n ap kwaze nan mitan jounen an mon frère. Mèsi Blaise, mèsi Sévère, randevou nan mitan jounen an. Recording stopped. A di menm bagay ou te peye pou li a pa bay aksè.